Youn nan bagay ki koz yon pakèt relasyon renmen kounye a pa dire, se twòp tan, twòp apèl, twòp pede ret anpil nan telefòn. Bagay sa kraze relasyon. Relasyon lontan yo, youn nan rezon k fè yo te rete, se paske moun yo pa t gen tan pou yo te pale anpil. Se lekòl fi a soti, li kwaze w la, nou di de mo, li di w jan l renmen w, ou bo l, w ale. Sa aprè legliz, se sou plas la nou prale, nou fè yon ti mache, nou di de twa ti pawòl, w ale paske w konnen granmoun ou ap tann ou pou antre lakay ou. Fi a gason te gen telefòn lakay yo. Gon lè w pa ka rete nan telefòn nan, menm si telefòn nan nan chanm ou, ou gen dwa nan telefòn nan konsa, epi operatè a, lè m di operatè e manman w wi, operatè an li rete l leve lòt telefòn nan nan kote li a, li di li lè pou dòmi wi, li lè pou dòmi. Li rakwoche, kounye a menm ou konnen fò w rakwoche tou. Gason an konn al lakay fi a. Yo ba w chèz, ou chita w pale. Men, lakay fi sa toujou gon kouvrefe. Gen fi a, li rete konsa epi manman l di, m pral fèmen wi. Li pa menm bezwen di w sa menm. Kou l fon lè w konnen pou w ale. Gen paran menm l ap mache sou ou dirèkteman. Li di w kòman nou ye la? Jenòm, m panse l fè lè pou w ale wi. Li kòmanse ap ta. Pawòl yo pa t anpil. Nou pa t gen anpil tan pou n pale. Kounye a moun pale, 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 pale. Sa w fè la? Sa w fè? Se nan pede pale. Gen anpil pawòl zen k fèt anndan relasyon. Gen de kote on gason ap rakonte w mennaj li, men kote l t ale, men sa l te fè. Se twòp tan l gen nan telefòn nan wi. Si e t on kat Comcel 66 dola, kote w te gen pil tan sa yo? Konvèsasyon dezèdtan, katrèdtan, bagay sa yo konn kraze relasyon. Paske ou p ap ka kontwole tout sa w ap di. Gon lè w ap fè yon erè a bouch ou, w ap di yon pawòl ou pa t dwe di. Tankou mwen menm, mwen gen yon pwoblèm. Depi dòmi nan je m, m kòmanse ap depale. Sa m ap di nan telefòn, pawòl tèt anba nèt. Si m gen yon sekrè, depi m konnen dòmi nan je m, m di konsa, a, lè a rive m ale wi. Li di, o, bonè konsa, m di, a, m ap sove relasyon an. Depi l fè yon lè, m santi m ap bay kout tèt, m pa pale ankò. Paske m konnen m pral pale tout pawòl nèt. M ap ba w yon sekrè. Si w bezwen relasyon w rete, okipe. Si w bezwen relasyon w rete, bizi. Pran de djòb. Rele moun nan, di l pandan w ap rantre nan travay. Pandan w ap rantre sot travay, rele mennaj ou. Fè yon ti rakonte l jounen w. Pandan 30 minit, 45 minit, apre sa ale. Pa pale twòp, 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 twòp. Pale anpil kraze relasyon. Dòmi nan telefòn, kraze relasyon. Bouch. Sa w t al fè la? Paske w te di l ou t al la?